Non, ou pa gen dwa antre paske. Sa k fè m pa gen dwa antre? M pa renmen sa. Dayè, ou sipoze frape. Sa k fè m pa renmen sa? Sa k fè m pa renmen sa? Ou sipoze frape granmoun, oke? Sa, kòman m sipoze frape a? Mwen kay sa se yon kay. Si se pa zafè pitit m te vin regle, se pou kay m t ap vin ladan. Enben sa k mennen w la menm? Se afè pitit m pou m vin konnen. Zafè pitit m vin konnen kouman pitan m ye ki fè m vin la. Lòt jou, lòt jou m ap vin la, m wè kote yon gwo eskandal. Kote kòb ou pote a? Ou pale twòp. Ki afè kòb? Ki afè kòb w ap vin pale m la? Ou pa ka vin la pou w pote kòb pou mwen, men jan kòb ou pote. Ki afè kòb w ap vin pale m la? Gade sa k rive m lòt jou. Ou di m konsa w pa gen nèg. Ou di m konsa w pa gen nèg. Men kote w al sere m. Men kote w al sere m. Ban m sa w pote a. Pran, pran, pran pòt la pou ou. Ban m sa w pote a. Kòman, kòman? Sa m vin regle la jodi a. Se li m vin regle. Se pa bagay lajan m vin regle avè w jodi a. Jodi a se pa bagay. E diskisyon sa m te kwaze lòt jou la. Ebyen sa w vin fè la? Lòt jou m rankontre w, ou di m konsa w pa gen nèg. E ti jenn gason sa m te rankontre. Ou se yon moun, ou yon moun. Kòman m wè moun? E nèg sa w te sere ansanm avè m lòt jou k te fè kwazman avè m lan. Lè fin rankontre m ou pa gen mari. Men kote, men kote n a kouri. Men kote n a kouri m rate mouri. Ki kòb sa? Se pa bagay kòb m vin regle jodi a la. Ou vin pale m oubyen ou vin bat mwen m di. M pa bezwen konnen. Mwen sa fè pitan m vin regle jodi a. Sa fè pitan m vin regle pou di m konsa. Pou di m konsa kòman pitan m ye, kòman pitan m ap ye. Granmoun, m tou deja gen pwoblèm mwen deja. Se kay la m ap kite. M ap deloje. Si w pa pote kòb mwen, tout mwen pot la. Kòman w ap kite kay la? Wi, kay la m ap kite. Sa k fè w ap kite kay la? M ap kite paske twòp zen, twòp pawòl anpil. Enben, m ap kite. Enben se sa menm. Se sa menm m te krent dat m te, depi lè m te rankontre w m te di w, pinga w nan fè zanmi. Paske zanmi isi se lè youn ap ba lòt tripotay. Depi lòt jou m pa manje, menm djo pa ka, menm ti gout djo frèt m pa janm goute. S on sèl pwoblèm, s on sèl pwoblèm k ap ravaje m. Granmoun ou pale. Ou menm ki koz sa, ou menm ki koz tout bagay sa rive m depi lòt jou, menm djo frèt m pa janm goute. Menm djo frèt m pa janm goute. Se pa pale twòp. Se pa pwoblèm kòb ki gen. Se pa pwoblèm kòb ki gen. Si se pa t moun, wè si se pa t yon moun gwo vant ou te ye. An verite Dye. Ayayay! Mwen se, si se pa mwen, si se pa. Tout pran pòt la pou mwen silvouplè. Si se pa t granmoun ou, si se pa t moun gwo vant ou ye, se mwen kwè sa m ta fè. Se, vini la, se swa di m, èske w ap kontinye avè m kòman bit la ap ye? Mwen jodi a m pa vin ni pou de ni twa bagay nan kò menm. Degaje w! Ki pawòl sa w ap vin di m la? Ki pawòl sa w ap di m la? Sèlman m di w bon m sa w pote a. Ou pa pote anyen mwen fè w. Se pa kòb. Fè pòt. E bon lage m atè. Pran pòt la pou ou. Ayayayay! Ayayay! E bon! E bon lage m atè. W ap bat mwen? Pran pòt la pou ou wi men. Ou gen chans! Granmoun di w pran pòt la pou ou. Ou gen chans! Bon wè, si se pa t pou paske w gwo vant la, anverite Dye m t ap fout yon sèl kout pye, si se si w te tonbe Gonayiv m t ap di s on fly m fè. Ou gen chans, ou gen chans ou gwo vant. Ahan ebyen bon bon. Ou gen chans. M al anba nan kwatèl la pou ou. Eh? Granmoun ou fè m pale twòp la. Ou fè m pale twòp mwen di w pran wout pòt la pou ou. M p ap fon pa la se m pa m p ap fon pa. M p ap moute m p ap desann. Ti mari p ap moute li p ap desann. Sa m pa konnen. Si w pa di m kòman pitan m ap ye. M tou deja nan pwoblèm mwen deja m di w pran wout pòt la pou ou pa fè m nève. Pwoblèm ou gen, pwoblèm ou gen se ou k koz ou gen pwoblèm. La kou pou teren foutbòl. M pa konn ki plas m jwe nan ekip la menm. Lòt jou, lòt jou m vin la, men kote m kwaze yon jenn gason la. Men kote m kwaze yon jenn gason, la pou teren foutbòl. Granmoun te pale avè w deja. Mwen te di w ke se timoun nan k fè m konsa, oke? Si w ka asepte m konsa, asepte m konsa, oke? Ou pa kapab tou fè wout pòt la. Wè! Antouka, m a prale. M te pote kòb ba w, m te pote yon 10 000 goud ba w. Dayè granmoun te di w sa deja. Mwen te di w se timoun nan k fè m konsa. Dayè si w vle asepte m konsa, w asepte m. Ou pa vle asepte m tou konsa tou, al fè wout ou. Dayè m tou nève deja la. Al fè wout! Al fè wout ou! Al fè wout! Hey! Al fè wout ou granmoun, al fè wout ou. Ou pouse m! Ou pouse m! Bon, antouka pa gen pwoblèm. Fè m pa wè w. Pa gen pwoblèm. M te pote yon 10 000 goud ba w. Kòm se fache w ap fache, ban m ouvè pòt la m al fè wout an m. M konnen w gen pou bezwen m kanmenm. granmoun. Oh, tande. Tout kòb pou mwen epi w ap fè m pase mizè konsa. Ah, cheri, vin, vin chita. Tande, tande. Vin chita pou n pale, vin chita pou n pale, cheri. Tande, ou gentan vle desann tansyon m. Ou gentan vle desann tansyon m. Vin chita, chita, chita. Ou gentan vle desann tansyon m. Lè fini. Se pa konsa, se pa konsa w dwe resevwa moun. Lè moun vin lakay ou, se pa konsa w dwe resevwa moun. Men kot kòb la, cheri, kot kòb la? Bon, depi talè w ap fè m soufri, tann dat m ap di w kot sa w pote m pa janm. Tande, mwen sa k plis fè m fache avè w. Teren, la pou teren foutbòl. La pou teren foutbòl, mwen teren foutbòl sa m pa vle l ankò menm. Ah cheri, m te di w timoun nan M pa vle, m pa vle teren foutbòl la ankò menm. E timoun nan ki fè m konsa wi cheri. M konprann sa cheri, m konprann sa. M konprann sa. Wi, timoun nan fè m konsa, ok cheri. Tout bagay ap aranje, ok bebe. Wi. Wi. Non, enben pran sa w ap pran ladann nan paske 10 000 goud, 10 000 goud sèlman, 10 000 goud sèlman. 10 000 goud ou pote mwen pou m pran sa m ap pran. 10 000 goud sèlman m pote pou ou. Lè fini, m gon pakèt bagay pou m di w mwen kay sa m pa renmen pou ou. Wi, m pa renmen kay sa. M kòmanse ranje bagay la. M pa renmen kay sa, m pa renmen. Pou n ka viv trankil, paske twòp zen nan kay sa. Non, lè fini, m p ap ba w manti, depi lòt jou m ap dòmi. Se alkò m ap panse. Depi lòt jou m ap dòmi, depi m met tèt mwen kabann mwen, se ou k ap manyen isit lan. Wè sa k fè jodi a m vin la, se pa fache m t ap fache avè w non. Se, wi, m te gon on frè mwen nan pòs san kòb mwen. M te gon kabrit, m te gon kabrit m vann. Rantre mwen nan pòs sa. La, m te met on, rantre la pou mwen genlè se. M pa wè l non, genlè tonbe. Non, men genlè rete nan machin nan. Paske m gon kabrit m te vann. An palan de sa, ou pa di m kouman w ye menm. Menm ke m fache avè w, dan ak lang pa konn pa mòde. Paske w konnen ou, m renmen w anpil. Men afè e ti nèg ki rele Blackson nan, mwen. Non, nèg sa ale lontan, m pa nan afè avè l ankò. E, l ale? Wi, se sèl ou m gen nan moman. Lè fini mwen m konnen se lwe w te lwe kay nan Manmiche. Non. Se lwe w te lwe kay nan Manmiche ki fè te gen, ki fè te ka ranse avè w. Mwen m ap al chache yon lòt kay yon lòt kote pou e rete kay sa fò w kite. Non, nèg sa ale. E lè fini Blackson, Blackson gen pou l kwaze avè m kanmenm. Ah cheri, kisa w pale? Miche gen pou l kwaze avè m. Miche gen. Ou pa sonje sa l te fè m? Ou pa sonje sa l te fè la? Apa w gen mouchwa wouj? Ah bon? Enben ou wè, mouchwa wouj sa w wè la. Mouchwa wouj sa w wè la, mwen ekip ay gason fè. Gen Izi Fresh, gen Blackson. Antouka, mwen ekip ay gason fè. M pa ka pran yo atè, m ap pran yo anlè kanmenm. Mwen gason fè, antouka m ale. Antouka, sa pa bezwen rive jiske la. Non. Sa pa bezwen rive jiske la. Izi Fresh, gen Izi Fresh, gen Blackson, m pa ka pran yo atè. Mwen m ap pran yo anlè kanmenm. Mwen ekip ay gason fè, m ale. M ale di sa. Antouka, chache yon lòt kay. Chache yon lòt kay. M a pote kòb la ba w, a rele m pote kòb ba w. M ale. Granmoun. Mezanmi, gad nan kisa m pran la mesye. Oh. E kounya m ap wè lè Rose te di m 2 rat ka mouin nan twou a, se kounya m ap wè reyalite a. M pa t janm panse sa non. Oh, m sezi bagay sa. M sezi wi. Kòman m pral fè? Izi Fresh ale, Blackson ale, men granmoun nan ankò gen yon mouchwa, m pa menm konnen si granmoun nan te malfektè non mesye. M pa t ap janm antre nan kòlèt granmoun sa non. Men dat map tann Wislen la mesye nou pa yon kote misye pa ap vini mesye shit man ah misye bay pwoblèm man nou gon kondisyon pou nou pou nou pati man misye pa ap vini man shit man ayy misye bay pwoblèm man. Oh dat map tann ou la man ah monchè man. Ah ou konnen nou la wi men. M poze m la depi lontan wi men. M pa janm wè w men ah wi la pou nou fon travay pou li wi men. Wi men ah monchè men ou konnen nou toujou brase wi men fò nou brase kòb la men. La fre men. Yeah. An n ap tann granmoun nan wi. Kaka, nèg sa yo di m y ap vin la men. E pa nèg sa yo poko rive nan baz ki bagay sa men. Nèg sa yo ap mal pase wi apa. Ki fè kap di sa la, nou poko ka rive nan baz men sa gen. Sa gen menm, fò wap bay pri a menm, sa gen sa cho menm. Ah monchè, ey kote ti blòdè menm? Ah ti blòdè pa vini la, men li te ap vin avèk dizèl la tou, konbyen m poko wè l. M di l pase dèyè w menn pase nou gen e granmoun nan rele m la menn, e pou l bay nan son fè ou fè. nan baz la la, men. Gen moun nan ki rele m la, men, li di m travay la. Oh, ti mesye! Men misye, men misye, men misye. Sa byen, papa? Se pa dat n ap tann ou la, men. Ah, m te nan wout la, men, m t ap mache anlè a la, men. Sa gen, sa k cho, men? Ou konnen nou la, nou poze nou. Ou konn sa k gen la? Ou konn pou kisa m rele w la? Gen moun nan la ki rele m la, nèg ki bay tansyon fè li genlè. Ah, granmoun nan. Nou pral fè yon travay pou li la, m pa konnen. Ah, e bagay cho menm non, ti mesye, n ap fè. E brase n ap brase. Ya, bagay cho menm non, n ap fè. Karantèn nan pa fò, an la, non, mesye, fò nou brase. Bay kòb, bay kòb, men, bay kòb. Ay lajan menm non, men. Ya, fò nou brase, men, fò nou brase. Gen plis ke 2 jou la m pa manje nou, papa. Ou konnen fò nou brase, men. Yo, antouka, n ap tann granmoun nan la. Fòk li vini, men, paske Antouka, granmoun sa, depi w wè granmoun sa rele nou, ou konn pou kisa? Si granmoun nan rele nou, e pa pou lòt bagay. Yon travay, ou konnen, yon travay, yon travay pou n ap fè yon fwa, men n ap tou fè yon fwa, e sa ye. Ou konnen, respè, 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 respè. Ann ap tann li gen pou vin nan baz. N ap tann li. Vin nou chita pou nou pale, jodi a m bezwen nou. Sa gen la granmoun, sa k cho, sa k cho? Mesye m gon pwoblèm. M gen de nèg k ap ban m pwoblèm. Nèg sa yo tèlman ban m pwoblèm, se nou menm ki pou ban m solisyon avè yo. Sa k pase menm? Li gen youn yo rele Izi Frèt. Li gen youn yo rele Blackson. Nèg sa yo pa vle yon ti fanm menm. Depi yo wè nèg yon ti fanm, se yon kou pran. Jodi a m vin kontan nou la. Mwen pa ka jwenn nèg sa yo anlè m ap pran yo atè. E m konnen nou pa gen sa nou pa ka ban m. Lajan pa ka bay pwoblèm. Kantite kòb nou bezwen an nou mèt li. Anben granmoun, depi w gentan rive la, tout pwoblèm ap rezoud. Di ki desizyon w avèk nèg sa, epi kisa nèg sa yo koze? Nèg yo gade Izi Frèt la, lè jou m bare miche menm, lakay madanm an, m bare miche lakay madanm an. Kès ki Izi Frèt la? Kès ki Izi Frèt la? On Izi Frèt, on ti piti. Ou rekonèt li? M konn, wi, m sonje m te wè yon ti patnè anlè a, yon ti patnè flak. Ah, Izi Fresh! Izi Fresh! Izi Fresh, m ap panse. E jan l di la, e jan l di la. M pa konnen Izi Frèt. Ok, Izi Fresh, Izi Fresh. Ok. Izi Frèt, misye rele, misye yon ti jan. Wi, flak, li flak. Wi, misye pa gwo nèg non. Kisa k pase? M bare misye menm lakay madanm an lòt jou. M bare misye lakay madanm an. Epi gon lòt ankò ki yon ti jan gwo. Misye yon ti jan gwo, Blackson misye rele. Misye yon ti jan gwo. Yon nèg tèt li gwo. Misye, egzakteman. Egzakteman. Se pa nou te kontre anba anlè, anlè. Li t ap pran gwo do la, non? Li t ap pran pòz gwo nèg li. Egzakteman. Misye te pase sou yon moto, e pa vre? Wi, gade. Ok, ok, ya, ya. Jodi a m vini la. Sa w vle? M vini la, si nou pa ka fè anyen ak misye pou mwen, mwen m deja konnen kòb pa ka ban m pwoblèm. Granmoun, ou deja rive la, depi w rive la, apre nou di nou menm, misyon konpli. Granmoun, di sa w fè. Ou konnen mwen pi chèf baz la, sa w deside a. Se pou sa m konnen apre Bondye, m konnen se nou k Bondye atè. M konnen si gen pou Bondye atè, se nou k Bondye atè. Men sa w fè, granmoun. M pa konnen si w vle, e tou de ou bezwen, nou ou bezwen. Tou de, ni Izi Frèt, ni Blackson. M pa ka jwenn nèg sa yo anlè. Fò m jwenn yo atè kanmenm. Men sa w fè, men sa w fè. Ou gen foto yo la, pa ka, ban m foto yo. M ap montre nou foto a nèg yo. Kòm Izi Frèt la, m pa rekonèt li byen. E se nèg sa epi. Mwen rekonèt li, pa gen pwoblèm. Nou pral konpli misyon an. M ap montre nou foto a nèg yo. Ah, ok, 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 m wè. Nèg sa, m rekonèt li, wi, m rekonèt li. Men misye. Ok, misye. Ah, ok, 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 ya, m rekonèt li. Men misye, men misye. Ok, ok. Sa se Izi Frèt la. Ya. Sa se Izi Frèt la. M rekonèt li. Ebyen, granmoun, pa gen pwoblèm. Gade, wè. M pa gen pwoblèm pou m vann kabrit an m, pou m vann bèf an m, pou m jwenn kòchon an. Ou pa menm pale plis, ou pa menm pale plis, granmoun. Men se pou nou degaje nou tou. Tande m, tande m, men sa w fè. W ap bay 2000 dola. 2000 dola, ti kòb sa. W ap bay 2000 dola. Ti kòb sa, sa pa jwèt, sa se ti pis ak rapò ye. Epi 2000 dola w ap bay, w ap bay 2000 dola, w ap bay 1000 dola alavans la, m pa konnen si w pa gen kòb la, si w di ki kote nou epi dat, non, gade, m pa konnen, m pa mache avèk kòb onèt. M ap ban nou 1500 dola. M ap ban nou 1500 dola lè nou tchwe premye a. Depi nou tchwe premye a. Nou mande m 2000, m ap ban nou 3000. Poze, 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 brother. Wè. Kòm granmoun nan, nou pa zam nou sou nou, kijan fè n ap mache nou kite zam nou? Non, mwen zam pa m nan la, pran zam pa m nan la. Non men ok, si la ou mèt poze, ou mèt poze. Si ou konnen la gen lari, lapolis gen dwa la, yo nan al rale zam, ba, yo konnen se yon baz, yon baz bandi nou ye. Men sa n ap fè mesye. Depi nan pita, m pral tcheke granmoun nan, ou menm Wisly, e ou menm m ap voye al dèyè kòb la nan men granmoun nan. Epi pita pou nou konpli avèk misyon granmoun nan, e se yon kadè. Blackson nan isi frèch la gade. N ap plat yo menm, n ap plat yo. Sa yo, ya ou konnen, paske granmoun nan, yo di m granmoun nan gen lajan, ou wè, dènyèman la, gen ti granmoun sa yo te di ki gen gwo jiplèt, jiplèt ble maren an. Wi, wi, wi. Gen lè gen lajan. Non, misye renmen anpil nan zòn nan. Si m te, e kounye a m ap panse sa, si m konnen sa m t ap mande misye plis lajan, papa. Antouka, men lè nou konpli misyon an, lè nou konpli l, epi n ap monte sou kòb la. Si granmoun nan pa vle, mwen menm, m ka vire. Pa gen pwoblèm. Granmoun, epi men sa k ap fèt. Ya, misyon an gentan konpli, epi m gentan pale avèk nèg mwen yo la. Epi tout bagay konplè, ya travay la pral fèt. Pita, pita, w ap bay adrès ou pita. Kòm ou te rele m, rele m nan telefòn, bay adrès ou pou m ka voye isi al dèyè kòb la nan men w. Gade! Misyon an, misyon. Gade! Mwen, depi nou konnen nou ka tchwe miche ban m, mwen ti kòb sa nou mande a, mwen m konnen, mwen m gon machin m ap pran kado, se bay. Se tchwe, se tchwe m bezwen. Machin tou wi. M gon machin. Patwon! M gon machin lakay la. M gon machin lakay la m pa itilize. M gon machin m pa itilize m ap ban nou l. Paske ti jenn gason tankou nou pa ka nan mach a pye. Patwon! Nou pa ka mache a pye menm. Se tchwe m bezwen. Misyon konpli, misyon konpli. Male! Male epi nou mèt pase kote m. Men, non, men, ok, ou mèt pase kote m, m ap ba w kle machin nan. Non, men misye m ap voye al dèyè l, paske misye konn kondwi, misye konn kondwi. Pa gen pwoblèm. Men yon sèl bagay, se misyon an m bezwen akonpli. Paske fanm sa, ti fanm sa twò dous mesye, yon bon ti fanm. Ti fanm nan tèlman dous. On granmoun tankou w, kòman w ap di fanm dous? On granmoun, sa w ka. Sa k jwenn nèg la? Lè fanm nan bò isit ap mesye, nou se jenn gason nou ye. Se pa ri, se pa ri pou nou ri. On granmoun e blag ou ban nou la. Lè fanm nan bò isit ap. Fanm nan kenbe isit an, se kraze l kraze l. Men on granmoun, sa w ka bay? Lè ou gen fanm kenbe w granmoun. Se jenn gason nou ye, mwen granmoun m ye. Fanm sa p ap kite l pou kenn nèg menm. M pito tchwe. M pito tchwe m pa kite fanm nan pou nèg. Kite l pou kenn nèg menm. Antoulèka, granmoun nan pa gen pwoblèm. Patwon, ou gentan konnen. Mesye, m ap tann nou. N ap tcheke. M ale. N ap tounen nan. Mesye, m ale, m ap tann nou. Pa gen pwoblèm. Pita, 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 m ap voye misye sou. M ap tann nou, m ale, mesye. Ay, cho, men non. M ale, m ale. Misyon akonpli. Misyon akonpli, ya.